M ale. M avèk ou. Sa k pase menm? Mwen depi talè a m ap swiv ou la menm w ap bay tèt ou pwoblèm. Sa w ap fè la? Sa k pase? Non, m pa fè anyen non. Men just yon bagay byen k ap pase men sa pa enpòtan. Depoze telefòn nan, m bezwen pale avè w. M bezwen pale avè w. De kisa? Bon, so, m panse ke nan andwa sa menm, nenpòt sa k ap pase enpòtan, ok? Paske andwa a, se yon andwa ke m panse ke li gen mèt kanmenm. Epi m la menm, se pa paske m vle fè w konnen ke li gen mèt non, men m panse ke m la, m se yon moun m gen yon bon konprann, ok? Sa vle di, depi yon moun ap travèse yon bagay, yon fwa ke w ap bay tèt ou pwoblèm, m ka wè sa, ou pa ka di m ke w pa gen anyen, ke se pa enpòtan. Ok, m panse ke depi ou se yon moun, e mwen se yon moun tou, depi ou gen yon pwoblèm, m panse ke li kapab enpòtan. Ok, sa se tout pwoblèm se pwoblèm, e pwoblèm pa chwazi moun ki lakay li. M panse ke antanke moun ak moun, ou kapab di m sa w genyen, sa vle di ke ou pa enpòtan, akoz ou pa ka ba w anyen nan sa ke w genyen. Ok, se yon konsèy ke m ka ba w ki ka ede w, m ap ba w yon konsèy. L ap fasil tou pou li ta ka esplike w oubyen di w sa l genyen. Li p ap fasil, li p ap fasil pou li ta ka di w sa l genyen konsa. E mwen vle pale avè w de relasyon de jenòm ou te di w t ap prezante m. Ok. E m te di w m ta pral pale avèk Schneider, men Schneider pa dakò. Kòman sa manmi, ou pa pale avè l byen? Petèt m kwè fòt la pou mwen, mwen m kwè m nan laj pou m ta pou m ka gen mennaj deja. E. Bon, m konprann wi. Bagay la fò difisil pou w pa konn yon moun pou w ka di l sa k ap pase. Men m panse ke se plis an konfyans tou lè w gen yon moun ke w pa konnen paske nenpòt sa ke w gen k ap pase w, m panse ke m pa pral jije w pou sa. Ok. Paske m pa konnen w, m pa ka pale w mal tou. M pa konnen w, sa vle di konsa w pa gen rezon pou w pè. E m panse ke karaktè m pa bay tou tankou pou yon moun ki se te pral ba w gen pou si ki pral pale avè w. Ok. So, nenpòt sa ke w santi ke w ka pataje ansanm avè m, m panse ke l ap bon pou w pataje. Epi tou, si toutfwa ke w pa vle di tou, bon, m pa ka fòse w tou. Ou konprann? Nou pa janm fin konnen. Paske gen de lè nan chache konnen twòp, ou ka vin konnen yon bagay ki fè w anpil mal. Ok? So, men mwen menm, kòm mwen, w ap bay tèt ou pwoblèm, m te just anvi konnen kisa w genyen, ou konprann? Paske m la tou prè a depi talè a la. Ok? M ap ba w kontwòl, mwen pa ret la, m ap bay tèt ou anpil pwoblèm. M te just vle konnen kisa w genyen. Jan m di w la, m pa konnen w. Sa vle di, si w vle, ou kapab esplike m sa w genyen an, m ap konprann. Sa k ap pase? Se pa pale mwen pale avè l. Mwen pale avè l, men li di non. Li di se lekòl li mete w, li vle pou fini lekòl anvan. Pou ka gon bon avni. E mwen pa kont li de sa l di a. Ou di ou pa kont li, ou kore l nan sa l di a, ebyen relasyon moun nan ap kraze? E relasyon an p ap kraze, paske mwen la. E nan yon sans, e mwen dakò sa l di a. Yo, sa k pase menm? Bon, jiskè wap, sa k pase? Non, anyen. Bon, m ap pale ansanm avè w, bon, jiskè. Bon, ede m pa konnen pou m di w sa k ap pase nan paske mwen premye fwa, m pa konn kiyès ou ye, bagay sa yo, pou m gentan m gon bagay k ap pase m pou m gentan di w. Pou vrèman di w wi, m gon bagay k ap travèse m. Men, mwen, l ap enposib pou m gentan esplike w sa k ap pase m. Bon, m konprann wi. M konprann. E, kòm ou di ke w pa konnen m, sèl sa m ka di w, m pa yon move moun. Ok? M pa yon move moun. E, m te vin la, e paske m te vle konnen, paske ou pa janm fin konnen. Kòm granmoun yo toujou di, ou pa konn kot dlo pase tonbe nan bwa joumou. Paske se byen l vle pou ou, li pa ta vle pou avni w pase mal. Men manmi, sa w ap di la? Ou fin di ou dakò avè sa l di a, kounya m di w si relasyon an pa l ap kraze, kounya w di m li p ap kraze. Sa w ap di la? M pa konprann ou. Nan fason ke m di w relasyon an p ap kraze, alò ou pa te konn ke ou renmen avèk jenòm nan. W ap renmen avè l, w ap fè pridan. Kidonk, ou pa konnen kiyès ki ka ede w tou. E jan m wè w la la, ou sanble yon moun ki gen anpil pwoblèm. Men kòm ou di pa posib, m p ap ka di anyen, oke? E se sa ke m te vle konnen. Men non, sa vle di, kòm ou pa deside pale. It's okay. Kanpe, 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 kanpe. Monchè bro, pou jan ke ou pale, mwen ke m ka esplike w nan ti kal nan sa k ap travèse m. Ok. E pou byen di w ke mwen se yon moun m grandi san papa. Depi lè m fèt, se manman m ki tout mwen. E pou peye lekòl, tout bagay mwen, se manman m. Peye kay, manman m. E m gon bagay m ap aprann, m rive nan final la, nan kote ke pou m kalifye. Manman m febli, li pa gen ase mwayen pou si m ta vle pou mwen yon sèl ane kredi. Gen de seri de bagay ou pa p rantre ladan. Ok? Ok. De bagay se yon timoun mwen ye, m pa ka fè l men afè poukwa m pa vle relasyon an e kòm ou di w te pale avè l, w ap repale avè l ankò, fè l ou gen avè ti gason an, m pa ka kite l non, m pa ka kite l. Bon, e papa m menm, sa l ap fè avè l? Bon, l di li pa vle relasyon an e ou kwè l ap kite l? Te ka rive, bay. Se rezon sa ki fè m vin la, m tris. Mwen konnen tou, m te gentan eksplike w deja ke se manman m ki tout mwen. E m gentan konnen tou nenpòt kòb ki ta tonbe nan men l nan moman an la, se kay la l ap peye avè l paske nou pa ka rete nan lari. E se rezon sa tou ki fè m vin la, m tris, m ap bay tèt mwen pwoblèm. Paske menm m rive a final, an nou di a final pou m kalifye de sa m t ap fè a, pou tout bagay sa yo rive yon sèl kou. E pou l ta reponn youn, se kay la pou l ta reponn paske nou pa ka ret nan lari. M konprann wi. M pran san m, m pran tan m pou m tande wi. E m konprann tout sa w di yo. Èske w konnen ke pa rapò de tout sa w di la yo, m wè mwen menm ansanm avèk ou nou pa gen anpil diferans menm. E diferans ke w genyen ansanm avè m, se ke m pi gran pase w. Se etap sa yo ke w pase a, m gentan pase l deja mwen menm. Ou menm li ou ladan l. Men sof ke mwen menm e konsa m te grandi tou. Ok? E m te grandi yon ti kal pi mal pase ou menm li Bondye fè w gras. Okenn relasyon fèt, sa n ap fè avè l? Ou pa bezwen enkyete w. Ou wè? E sa Chinè te di an m konprann li. Se byen l vle wè pou ou. Wè wè. Li vle byen pou ou. E mwen menm tou m konprann Chinè e m konprann ou. Rezon ki fè m konprann ou se paske m vle kè w kontan. E pou Chinè ou pa bezwen enkyete w m ap jere sa. Ok? W ap jere sa? Ah! Kòm ou di w ap jere sa. Antouka manmi kòm sa w t ap di m lan w fin di m li, m gen yon kesyon m. Manman w la menm, m pa janm konn manman m mwen. Se timoun ki grandi nan lari, menm lekòl konn pa pale, ou menm kanmenm ou bon, ou gon bagay ke w ap aprann. Ok. Ebyen bro, jan m te di w la menm, ou pa konn kot dlo pase l tonbe nan bwa joumou menm. M panse ke kanmenm, malgre m se yon moun ki grandi jan m di w la, so, m panse ke ou byen tonbe kanmenm. Ok. Si w pa t di m tou, m pa t ap janm kapab pran jès ansanm avèk ou. Men, ja ke w di m e m konprann, e mwen menm de bò kote pa m, m deside fè yon jès ansanm avèk ou. Ok? M ap deside fè yon jès ansanm avèk ou. E M p ap ede w menm. Ok? Malgre ke m pa konnen w, m p ap ede w. Petèt nan sa ke m te jwenn nan rivyè a, m ta pa t ladan l. Ok? E m panse ke m ap ba w èd mwen. Ok? M ap ba w èd mwen. Mwen menm tou, m konn sa w ap di a, e m pase anpil mizè, e petèt menm plis pase w menm, paske imajine w timoun ki grandi nan lari, bro. E Bozo, malgre lè m te pale avè w sou sa, ou te rive, m kwè w te rive fache menm, ou pa t vle m pale de tèm sa. Men antouka, m ap tounen sou li la. Ok? Men pwomèt mwen ke w ap koute m, ou p ap esi mouton ni okenn bagay sa yo. Dakò? Enben ok, pa gen pwoblèm non, mwen pale avèk fanmi m, m p ap fache. M sonje mesye a lè nou t al nan forè a, m pa t santi m nòmal la, li te ede m, aprè sa m t ap pale w de li, m te di w. Yo pa fasil non. Ok. Se lè yon moun fin manje, lè vant li plen, li deside ba w yon kiyè manje, sa difisil anpil menm. E m ap ba w èd la bro, ou pa bezwen kòmsi timid pou sa, ok, ou pa bezwen pran l mal, mwen se èd mwen m ka ba ou. E m p ap fè l pa lapèn tou, ou konprann, m p ap fè l pa lapèn. Men se paske yon moun nan moman ke m t ap pase pa m nan tou, si yon moun te ede m nan sa ke m tonbe jodi a, m pa t ap fè l. E m panse ke si toutfwa m nan pozisyon pou m ba w yon èd m pa ba ou l, si demen ou fouye tèt ou nan yon bagay ki pa bon, sa kanmenm Bondye ap pini m pou sa paske m nan pozisyon pou m ede w, m pa fè l. Ok? E m ap poze w yon kesyon bro. Wi. M vle pou w reponn mwen sensè san okenn pwoblèm. Ok? Bon. E konbyen kòb kay kote w ye a peye? Epi tou pou di m konbyen kòb tou. Koneksyon m te santi avè l la, ou te fache, ou te eksite, ou te di m konsa men m te pale w de sa ankò, men lè w tande m ap nonmen mesye sa. Sa fè m santi gon bagay ki pa nòmal, gon bagay ki kache. Si w gon bagay pou di m, ou mèt di m li, pa kite moun konn sa deyò nan men nan bouch lòt moun, ok. Petèt mwen m santi m konnen gon bagay, ok. M kwè sa. Pale avè m. M pran tan m. M pran san m, m gade w, m tande w ap pale. W ap gen bezwen pou sa ke w pral fè a, pou mwa a, e pou ane ou rete a. Chè bro, mèsi davans. Malgre ou poko fè jès la avè m, men ou byen di w ap ede m. Mèsi davans. Pou kòb kay la, pa mwa se 450 dola. Plis pou ane lekòl la, 1500 dola. Ok. Sa vle di la, e se yon total de, ban mwen, 450 dola plis 1500 dola, se 1950 dola. Ann mete 2000 dola, ok? Non, non, m pa di w si w pa gen tout sa pou ede m, pou ban m tout non. E tande bro, se mwen menm ki deside ede w, ok? Se mwen menm ki deside ede w, e m panse ke sa pa pwoblèm. Sa pa pwoblèm. E ou mèt vini ansanm avè m, n al pran kòb la, ok? Men rezon ki fè m te di w konsa, ou wè m te fache a, se paske nou te lakay la. Mwen pa t vle pou Schneider ta vini pou l te tande, epi tou pou l te doute. Paske lè yon moun doute, se yon gwo bagay li ye. Epi tou w di ou te santi yon koneksyon. Ki jan de koneksyon w te santi? Manmi, sa m pral di w la, m pa vle pou l deranje w. Men, ni m pa ka viv avè w nan manti. Koneksyon m te santi avè mesye a, se kòmsi e te.